M ap salye nou, m fè videyo sa espesyalman pou moun ki bezwen sa yo rele Certificado Vigencia Permanencia Definitiva. Se moun, swa definitif li a pèdi, li bezwen al reprann ankò, oubyen tou, li bezwen Certificado Vigencia Permanencia Definitiva pou l bay fanmi l viza. Se nan kondisyon sa l ka bezwen papye sa a, sa yo rele Certificado Vigencia Permanencia Definitiva. Pou w pran papye sa a, ou antre sou paj PDI a, pedichile.cl, li ouvè paj la ba ou, jan nou sou li a la, epi n al kote ki di Trámites. Nou klike sou li, li ba nou yon lis de trámite PDI genyen sou paj li a. Certificado Vigencia Permanencia Definitiva, fason sa oubyen pwosesis sa, li sèlman valab nan fason sa pou moun k ap viv nan rejyon metropolitana. Mwen klike sou li. Oparavan, pou nou te mande l, se yon correo, yon email nou voye bay PDI pou l voye l ba nou. Kounye a, li chanje l, li fè l yon lòt fason. Nou sou paj la la, sa se tout eksplikasyon yo, nou ka toujou pran tan nou, nou li yo. Pero pou nou pran l, li di reserva tu hora. Kounye a se avèk lè pou nou pran dokiman sa. Mwen klike sou li, reserva tu hora. Epi otomatikman, li voye m sou paj PDI a kote pou m al pran lè, pou m al antre nan lista de espera. Si moun nan pa gen correo l anrejistre sou paj PDI a, li dwe fè l, li dwe vin la, li di registrarse, la l pral met tout enfòmasyon l pou l anrejistre. Si moun nan te gentan gen correo l, sa yo rele email li, anrejistre sou paj PDI a, sof ke l ap mete l la epi l met contraseña. Si l genyen l tou, li bliye contraseña, l ap mete correo a, epi l pral fè rekiperasyon modpas la, kote yo pral voye l sou Gmail li pou l fè pwosesis la. Sa li vrèman fasil. De hecho, m ap fè yon videyo, m pral montre nou kijan tou pou nou kreye, pou nou anrejistre sou paj PDI a. Ann ale. La m pral mete correo mwen pou m ka montre nou kijan nou kapab pran lè a. Mwen gen correo m anrejistre sou paj PDI, li pa nesesè pou m al re-anrejistre ankò. Si m te bliye modpas la, m t ap vin la, olvido su clave, epi m t ap rekipere. Mete modpas mwen avèk tout correo. Otomatikman, li di m koz kowonaviris la, yo pa bay sèvis prezansyèl. Pero m asepte l, epi la, li ban m mwayen pou m chache Men ni, trámite PDI, registro de permanencia definitiva. Li ban m direksyon an, m nan lista de espera. Yo di m yo pa gen lè disponib, lè yo gen lè, y ap fè m konnen. Otomatikman, mwen gentan nan lista de espera pou yo voye sa yo rele certificado vigencia permanencia definitiva. Se fè m te fè l pou m montre nou, m ap soti nan lista de espera paske m pa bezwen dokiman sa. Otomatikman m fè sa, m soti. Pero si m, pou m refè l ankò, pou m montre nou si m vle antre, m chache dokiman m bezwen an. Li gen de trámite ki disponib sou paj PDI a koz kowonaviris la. Ou ka pran lè pou al pran. Kòm lè a pa disponib, w ap antre nan lista de espera, se certificado vigencia autodenuncia. Autodenuncia se pou moun ki te antre klandesten isit la, sa yo rele anba fil la. Certificado vigencia, m klike sou li, m refè l ankò pou nou kapab wè byen. Epi, direksyon, on sèl direksyon ki disponib, San Francisco, mwen klike sou li, epi otomatikman yo di m, men la. La oficina de atención no se encuentra con hora de atención disponible. Presiona aceptar para ingresar en la lista de espera. Si m klike la, m pral nan lista de espera, otomatikman y ap voye yon Gmail ban mwen sou telefòn mwen. Yon repons ban mwen. M ap fè l pou m ka montre nou kijan l fonksyone. Otomatikman la, PDI gentan voye yon mesaj ban mwen, l di m mwen nan lista de espera. Si m al sou Gmail mwen, mwen ta dwe jwenn li. Wè? Otomatikman yo di m, m antre nan lista de espera. Epi w ap tann li, se sou Gmail yo pral voye lè a ba ou pou w ka al chache dokiman sa a. Mwen remèsye nou. Pataje videyo m yo. Si nou poko abòne a paj la, fè sa, ankouraje travay mwen. N ap.